Gen boul ki pral kraze bank aswè a fanatik yo. E bonswa fanatik Widson, kòman nou ye, kòman nou ye? M espere ke tout moun anfòm, tout moun byen. Aswè a la, nou branche pou tout boul cho kraze bank ki pral eklate nan tiraj New York, Florida, Georgia. E fanatik yo, maten an nèg yo ba nou bra kale. E an menm tan yo ba nou bra kale, men yo te ba nou bèl boul tou. Boul yo bèl, e se nou menm ki te mal konprann. Konprann? Men nou te jwe bèl boul tou. Sa vle di pandan ke n ap di konsa, nèg yo bay bra kale, boul yo te bèl la, nou te jwe bèl boul. Sa vle di ke se konsa jwèt la ye. E Konprann? Se konsa jwèt la ye. Se konsa jwèt la ye, gen pèdi, gen genyen. A vle di gen de lè ou panse ou pral gen nan yon boul, se pa li menm ki bay. Men maten an nou te gen 19. 19 te sipoze tonbe premye lo. Men ou konnen, se aza, fòk nou pran kou tou. E pa genyen sèlman tout tan. E yo te bay 704 23 03 nan Georgia. Florida te vin bay 348, epi l te bay 13 18, yo te vin bay menm boul yo ankò nan New York, se sa k fè, se sa k pèdi anpil moun, e 13 pa 48, se sa ki pèdi anpil, anpil, anpil moun nan bòlèt la fanatik yo. Ok, se sa k pèdi anpil moun nan bòlèt la, se paske menm boul yo ki bay nan Florida, se yo menm ki te vin bay nan New York. Ok. Bon, aswè a la, se yon lòt moman pou nou al pran boul cho kraze bank ki pral soti pou aswè a. Nou pral pase kèk minit avèk pitit gason nou, Widson Numéro TV, kote nou pral pran boul cho kraze bank. M ap retounen di sa ankò, e ou menm k ap viv Ozetazini, ou ta renmen jwe bòlèt pandan w nan travay oubyen pandan ou lakay ou, yon sèl kote ki peye pi byen zanmi m se nan La Prophétie Bòlèt Center. La Prophétie Bòlèt Center, ok, e La Prophétie peye rapid, se sèl avantaj sa La Prophétie genyen nan pil, La Prophétie peye bòlèt rapid depi w genyen, La Prophétie pa kenbe lajan w nan men l, ok, e bon, antouka, mezanmi, m espere ke, m espere nou tout nèt, nou branche La Prophétie depi w ap viv Ozetazini, branche La Prophétie nan 407 432 88 30 pou w kapab al jwe bòlèt ou nan La Prophétie Bòlèt Center, kote depi w genyen yo peye w rapid, ok, 407 432 88 30. Espesyal VIP a toujou an liy, l ap fini demen si Dye ve. Ok, branche pou espesyal VIP a zanmi m, Ayiti, Honduras, Kanada, Ozetazini, Sendomeng, branche pou espesyal la, ok. Ekri nou kounye a nan plis 1 809 361 65 34. Plis 1 809 361 65 34. Branche pou espesyal la pou n al gade kisa ke nou ka pran pou tiraj aswè a la fanatik yo. Bon! E maten an la, yo frape nou fò. Aswè a la nou dwe fè yon fason nou pote viktwa tou, paske si nèg yo frape nou maten an, nou pa ka kite sa pase konsa. Aswè a la nou dwe kraze bank tou. Ebyen fanatik yo, pran plim ou, pran kaye w, nou pral travay. Aswè a la gen boul. E aswè a la, premye grenn boul m ap pote pou ou, se yon grenn boul ki fò. Premye grenn boul m pral pote pou ou a se 14 41. Anpil nan nou p ap kwè. Anpil nan nou p ap kwè grenn boul sa, poukisa? Paske l te tonbe avanyè. Anpil nan nou p ap kwè l. Men 14 41 gen pou l fè gwo koze jodi an la, aswè a. Ok. E jwe bòlèt ou nan La Prophétie Bòlèt Center nan 407 432 88 30. La Prophétie Bòlèt Center. Ekri La Prophétie kounya nan 407 432 88 30. 41 pi gwo boul pou nou jwe aswè a. Premye boul kraze bank, 41. Premye boul kraze bank, 41. Premye boul kraze bank. Dezyèm boul kraze bank nou pral frape aswè a, ki se yon boul sovaj e ki pa ka pa tonbe guys. E 18 fè twòp dezyèm lo. M p ap pran sa nan men 18. Nou pral kenbe 18 81 pou tiraj aswè a. Twòp dezyèm lo avèk 18. O, 18 nève moun. On boul pa ka chita dezyèm lo, dezyèm lo, dezyèm lo, dezyèm lo, dezyèm lo, non. Bagay yo pa fèt konsa. Dezyèm boul nou pral jwe se 18, fanatik yo. E nou genyen e 04 ki rale, e 04, 04 rale 49, pa vre? 04 rale 40, 90, 45, 95. E boul sa yo ta sipoze tonbe, men m wè boul sa yo toujou rete an atan. Anfèt, 13 31 sa k kraze bòlèt la, li rale 18 81. E aswè a la, 18 81 sipoze kraze bòlèt la. Konprann? Li sipoze tonbe. E 13 31 sa tou, li rale 86. Bon, malgre m pa gen 86 la, men 86 pwobab, m p ap bay li. E nou genyen ankò 48 sa ki kraze bòlèt la. Bon, m ap oblije jwe e 89 dèyè 48. Paske 89 se yon boul ki pou tonbe premye lo k pa janm vini. Twazyèm boul nou pral jwe se 89. Premye a se 41, dezyèm nan se 18, twazyèm nan se 89. Ok? E nou pral pase avèk katriyèm boul. Ou vle l, ou vle l. Ou pa vle l, ou pa vle l. Sou VIP nou bay 2 boul. Sou chanèl nou bay 6 boul, 3 boul, 4 boul, 5 boul. Nou pa depase 6. E nou genyen e 84 toujou ki rale 39. E 84 rale e 34, li rale 89. But, e nou jwenn 34 la wi. Nou jwenn 34 isi a. Nou oblije jwe 34 trè fò. Katriyèm boul ou pral jwe pou mwen, w ap jwe 34 40 43 ki vrèman bèl fanatik yo. 34 43 sipoze kraze bòlèt la aswè a. E nou pa ka kite 39 dèyè paske nou genyen 89. Nou oblije pran 39, nou jwe l kòm senkyèm boul ki pi move pou tiraj sware an fanatik mwen yo. J'aime videyo a, abòne, pataje. Ou menm ki sou YouTube, gad anba w ap wè ti pous la, banm 500 like zanmi m, chak grenn moun. Pa egzanp m ap gen 4000 moun gad videyo m, 5000 moun, ebyen fò m ka jwenn yon 1000 like. M pa jwenn 1000 like guys, nou pa sipòte travay la. Ann ale, 41 pi gwo boul pou aswè a. 18 81 dezyèm boul ki gen plis chans pou soti pou aswè a. E nou gen 89 ki gen 50 a 70 pousan chans kraze bank aswè a. Ok? Epi byen rapid n ap antre avèk dènye boul ke nou pral bay la ki pa ka pa kraze bank zanmi m. Ay jodi a la se 14, 41 gen pou kraze bòlèt la vre. 41 gen pou kraze bòlèt la, m p ap ba nou manti. 41 gen pou kraze bòlèt la. 41 gen pou kraze bòlèt la. M p ap di sa ankò. Dènye boul n ap pran, n ap jwe pou mwen. E, m pa bezwen 38, 38 e vòlè. 19 te fè twazyèm lo. Twazyèm lo 19. E, ann moute a 19 ankò non. Sa nou panse? M fin di m ap moute a 31, men m ap moute a 19. Ok? M moute a 19. M ta pral moute a 31 ankò. Epi si m ap kore yon boul pè, m ap kore 11 kòm boul pè. Si w ap jwe yon boul pè aswè a. Ann ale pou maryaj. N ap fè 41 pa 31 ankò. Tande? N ap fè 77 pa 18. N ap fè 89 pa 39. Epi nou pral pou loto 3. La Prophecy Bòlèt Center. Se pi gwo kote pou jwe bòlèt Ozetazini. La Prophecy Bòlèt Center. Ekri yo kounye a nan 407 432 88 30. Ekri pou espesyal VIP a k ap fini demen si Dye vle nan 809 361 65 34. Loto 3, 941 318 489. Loto 3 dirèk aswè a. Jwe pou nou genyen guys. E se te yon plezi pou m te avèk nou, pou m te pote boul cho kraze bank pou aswè a pou nou. N ap kontre nan yon lòt videyo. Ciao.